Kote sa ye, e nan kapital la oswa? Nan Kanp. Oh, nan Kanp. Ki kote Kanp sa ye? Sou zòn Pyè Lablanka. Sou lè w pral Ayiti, kèlkon? Wi, sou lè w pral Ayiti. Ok. Bon, e èske kòmsi lè w mete tèt ou kòmsi lè w ap met tèt ou pou ta bon, èske nan zòn sa yo kòmsi? Wi. Ok, ou konn yon kote, ou konn yon zòn kòmsi ki rele Santiago Rodrigue, e apre sa gon lòt kote ki rele, ou konn zòn sa yo, sa vle di si w di w nan Kanp, ou konn kote sa yo? Wi. Ok. M konprann. Enben se, m di w m enterese ansanm avè w, men m pa konnen èske n ap kontinye pale, epi tou pou n al fè rès bagay yo anba, paske m vrèman enterese ansanm avè w. E vre? Claro que sí. Oh. Konbyen ane w genyen? Mwen te di sa deja, se 29 ane m genyen. E vre? Yeah. Ou p ap chache yon moun, ou p ap chache yon moun tout bon vre, kòmsi. Bon, ban m di w, ban m mete w alèz. Ban m mete w alèz. Non, jan w ap pale kòmsi w ap di tèt chaje, m di w yon bagay kòmsi sa m ap di w la kòmsi ou pa mete l an pratik kòmsi, bon, m pa kòmsi, m pa wè seri a sa w ap fè a menm, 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 non. Bagay yo pa konsa cheri. Chak moun ki moute pou ou, ou pa enterese bay. Men cheri, m ka pa renmen l. M pa ka kont chwa, m ka pa renmen l. Oh, m ka pa renmen l. Imajine w byen, m ap leve yon timoun, m ap leve yon timoun, m pa ka met nenpòt moun anfas li, ou konprann? Lè w ap leve timoun, sa frajil anpil. Fò w mete yon moun anfas li, men lè w pran yon ti jèn ou mete anfas li, e timoun nan ap grandi, li gwo timoun. Qu'est-ce que ça veut dire? Ok, ban m di w yon bagay. Ok, ki tip de gason w ap chache ou menm? Kisa w ap chache, ki kalite w ap chache nan yon gason, tout sa? Ki tip de nèg w ap chache nan moman? M bezwen yon gason ki ka fè yon père de famille. Mwen menm, pou tèt pa m, mwen konsidere tèt mwen antanke yon mère de famille. M bezwen yon gason ki ka konsidere tèt li tankòm yon père de famille. Imagine toi. Men cheve w, m pa souzestime w akoz de cheve w, men se pa jan de moun sa yo m bezwen. Ou gen cheve, ou mete zanno, m pa enterese. Bon. Pwoblèm jezi. Sa w di m la? Enben, ou prèske di si Deja t ap koze ansanm avè w, ou pa t ap enterese tou, paske Deja gen cheve. Non, sa ka rive m ka pa renmen Deja, epi Deja pi bo gason ke m. Bon, w ap toujou di sa, cheri, pandan ban m di w, paske ou pa enterese ansanm avè m, ban m di w, ban m di w, ban m di w yon bagay. Pandan ou gentan di m, m gen yon pakèt bagay nan mwen ou pa renmen. Et ou pa t ap janm, ou pa t ap janm ka, menm si m te bo gason ke Deja, ou pa t ap janm kòmsi ka ban m gren an, ou t ap toujou ba Deja aprè. Paske ou gentan pa enterese ansanm avè m, ou gentan di m pa bo gason, tout sa. Men lè ou gentan di m anpil bagay, cheri, konprann, m pa kont ou de sa w di a. Non, m pa enterese. Paske, wè, ban m di w, se twa bagay m pè nan yon gason. M pè cheve, m pè zanno, m pè tatou. M pè sa yo anpil. Ou pè tatou? M pè tatou, m pè cheve, m pè zanno. E ou menm, ou pa fè bagay sa yo? Non. Ou si ou pè yo vre? Oh oh. Se pou sa m ap mouri seliba. M ap mouri seliba, wi, se pou sa. Enben, w ap retounen tifi jan w te ye lè w te timoun lan. Wi, l ap retounen tifi. Paske m pè seliba, m pè sa yo anpil, m mèt ret seliba si se pou sa. Enben DG, pa gen pwoblèm non frè m, mete m atè non. Baz, si fanm nan ta di w koupe cheve w epi l ap ansanm avè w, èske w ap aksepte koupe cheve w? DG, m pa pral pran desizyon sa papa, paske m renmen cheve m anpil baz etou, bon m pa bezwen di w, paske yon fi te mèt ban m lwa dyaman baz, m p ap koupe cheve m baz, paske se cheve m baz, se cheve natirèl mwen li ye. Alò m pa pral koupe l. Kòmsi se yon bagay m te achte mete nan tèt mwen. M te ka retire l, sa pa anyen. Men cheve m li ye, m pa poukisa m pa bon e Bondye ki ban m bagay la poukisa m pa retire l la. Ok, pa gen danje. Alò yon fi ka renmen m, yon fi renmen m avè l, Ou renmen m, ou pa renmen m tou, ya. Tèt chaje. E pawòl yo anpil. Enben bro, men bagay de jèn. Yo, live la chaje fanm sou li la baz. Ou ka toujou prezante tèt ou aprè min. Mwen gen fanm nan live la papa. Aprè min, m ap pran w men w ap prezante tèt ou epi pou jwenn yon fanm. Si toutfwa yon fanm voye demand tou enterese baz, w ap moute. Ou konprann? Live la chaje fanm. Ok? Enben ok frè m, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm frè m. Alright.